salye Zagalo e n ap remèsye tout staff Haiti Music Festival la. Joker elektwonik. Bon, m ap eseye mwen. Gade on bèl tifi. Men mwen. Non, men fò pèp la ede n chante. Gade on bèl tifi. Men mwen. Vire l ankò. Men mwen. Tounen l ankò. Men mwen. Zèv ti machin nan, zèv ti machin nan, zèv. Alò, ay, ay, gouyad timoun piti, ann fè bagay la. Ann fè bagay la, R. Michele. Bay bon yaya. Non, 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 non. Ou pa fè konsa. Non, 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 non. Men yo deja di m pa konn gouye. Èske m bezwen moun pou gouye mwen? Oh, kiyès ou bezwen? Kiyès ki ta sipoze ye la? Kiyès? Bon, m pa konnen. M bezwen yon bèl fanm la pou gouye mwen. Non. Men pa kounye an, non. Se pa kounye an? Non, pa kounye an. Ok. Pa kounye an. Ki dat? Avan te isit. Ebyen festival sa se yon gwo bout festival. Ayiti Biyografi. Ayiti Biyografi. Ok. Twazyèm edisyon Ayiti Mizik Festival se yon lòt aktivite nou wè jan l ye. E mwen m pa konn tout sponsor yo men m konn Joker Electronic, m konn Bakara, m konn Bon Gou. Kiyès ankò? Epi bon ou se yon sponsor tou paske moun yo vin gade w isi a. E wè m pa ka wè jan fi sa bèl. Ou konnen m prèl anpil. Mèsi Rigolo, mèsi. Ok epi bagay ap fèt, gon pakèt djaz ki dèyè, gen kreyòl la k dèyè, mwen vin sipòte ti Joe aswè a. Donk gon pakèt djaz ki dèyè, gen televizyon ki la, se yon bagay serye k ap fèt la. Epi Rutshelle pral monte, bon. Mwen menm se Rutshelle m vin sipòte la. Oh, w vin sipòte Rutshelle. Konbyen moun ki pare pou Rutshelle? M pa tande, m pa tande Rigolo, m pa tande, oh. Konbyen moun ki pare pou Rutshelle? Bon, Rutshelle tèlman byen abiye aswè a, si telefòn yon moun dechaje, se si e sèten w rate evènman syèk la. Men, kòm y ap fè check sound kounye a, kot Rutshelle? Li gen dwa pa vle monte paske w konn se yon sipèsta k ap mennen, ki gon pakèt bagay k ap mache. Kot Rutshelle? Lè Rutshelle ap monte, m pou ouvè telefòn nou, paske m wè Rutshelle abiye yon jan la. Bagay serye. Pa konprann menm. Limen telefòn nou. Èske n te renmen jan Harmonik sot pase a? E pou gwosè ponyèt Magdi l ap di Chéribè. Misye ka byen tande pou kò l, pa vre? Gen T-Vice ki dèyè. Gen Mass Konpa Gracia Delva ki dèyè. Gon pakèt, pakèt, pakèt fòmasyon mizikal ki dèyè paske fèt la fèk kòmanse Florence. E Florence dèyè. Ou dèyè toujou? Non, e ta mete w devan m dèyè w. Aswè a se anime nou vin anime. Fò nou pran plezi, ok? Èske n ap enjoy? Èske n ap pran plezi? Ok, nou pral pran plis plezi. Paske gen bagay. Chaje ak bagay, chaje ak bagay. Ah, gen production. E ki Kenny? Gen 2 Kenny. Gen Kenny Haiti, gen Kenny Dema. Men depi w tande m di w gen bagay epi swivi a se Kenny. Wè m monchè chaje bagay. Gen bagay. Lè m pran san m gade bagay. Gen bagay. Nou wè m ap wè bagay. M pa ka voye zye m paske m malad nan zye. Met on linèt nwa. Lè m pran san m gade bagay. Gen bagay. Pandan pèp gen nan chalè nou vini. Y ap chante m pa vle chante. Chante avè m. Lè m pran san m gade bagay. Gen bagay. Oh my God. M tande yo met Peterson anime ap vin fè gwo gagann. E pa legliz yo vin pou m preche. Lè w fè yon festival se bèl gason ak bèl fanm ki akamòd ki anime. On vye lepè pase bò de pitit tantan vin anime yon festival. Depi Pidji monte la nou pa fè awou m pap monte la ankò. Èske n aksepte? Epi nou konn mizik pa m nan mwen tande mwen menm. Tande m ap doukou. Baww! M ap salye tout Flow Nation mwen yo. Èske gen Flow Nation nan kay la? Yes. That's what I'm talking about. Si w se yon Flow Nation di yeah. E si w poko yon Flow Nation, aswè a se pou tou konvèti. Ok? Ok, Florence. Yes. Djaz la pare. Djaz la pare. E Peterson a sot anonse m la l pral eksploze lè l monte. E m ap tann, m ap tann Peterson. Ok, èske n pare pou Rutshelle? Èske n pare? Limen telefòn nou, limen telefòn nou. Limen tout telefòn. Tout telefòn. Paske Rutshelle di m la li pral kraze Haiti Music Festival. Ou te wè m t ap pale a Rutshelle, pa vre? Yes. Ok. Ou konn Rutshelle se zanmi m, pa vre? Se bon zanmi w. Ebyen ok. Fò tout telefòn limen. Yes.